Bonjour, bonsoir, bon retour sou Haïti Connexion. Nou kontan avèk ou on fwa ankò pou emisyon ke w renmen anpil. Se frè w, zanmi w, enjenyè Ernso Mele, pou yon lòt sesyon ekstrèmman enteresan. Jodi an, kòm nou te pwomèt ou l sa fè 2 semèn, nou te di w ke n ap kouvri yon problem solving. Kijan pou w itilize teknik pou rezoud pwoblèm. Lidè yo genyen chak jou, chak jou, nan travay ke y ap fè, nan leading yo, e pou yo rezoud pwoblèm. Paske y ap fè fas souvan a de difikilte, donk, e y ap toujou bezwen pou yo mete yo an sitiyasyon pou yo fè bak, itilize kanva ke yo chwazi itilize an, pou yo rezoud pwoblèm avèk difikilte ke y ap fè fas a yo. Donk, jodi an, nou pral kouvri ansanm yon kanva ke Doktè Shiba rann popilè, ki se 7 etap pou rezoud pwoblèm. Rete branche, n ap tounen talè. Bon retour, nou tounen aprè poz lan pou nou antre danble nan sijè jodi an, 7 etap sou kijan pou rezoud pwoblèm nan fason teknik, de manière technique. E ann kouvri kèk tèminoloji rapidman, dimwen 3 tèm ke nou pral itilize nan kou sa, ke nou bezwen ke ou konprann. E premye an se ensidan. Premye an se ensidan. E ensidan se jeneralman sa ke nou rele pwoblèm yo. Men anfèt, se pa ensidan ki pwoblèm nan. E ki pwoblèm yo. E ensidan se lòske ou genyen degradasyon nan nivo pèfòmans on pwodwi oubyen degradasyon nan nivo kalite pwodwi oubyen sèvis ke ou dwe genyen. E donk yo rele sa ensidan. Lòske genyen disfonksyonman, ok, nan yon sèvis. Pa egzanp, blackout an Ayiti, se yon ensidan ki vin kounye an e jeneralize, ke nou dwe, ke petèt nou ka travay sou li pandan kou sa a, paske n ap bezwen pran de egzanp e pou nou konkretize sa n ap eksplike an. Dezyèm tèminoloji n ap kouvri se pwoblèm. Na eskize m si pafwa nou wè m ekri mo an anglè oubyen e fransè oubyen kreyòl, dakò? E ensidan yo jeneralman yo se sentom de pwoblèm ki pi pwofon. Donk, sa w wè yo, jeneralman se ensidan yo, se sentom yo. E dèyè yo, gen yon koz ki pi pwofon ke yo rele pwoblèm. Donk, pwoblèm se koz jeneralman de ensidan yo. E twazyèmman, twazyèm konsèp ke n ap kouvri, se sa yo rele SLA, ki se Service Level Agreement. Ban m ekri pou nou rapidman. Ki se yon sòt dakò, SLA, ki se yon sòt dakò de nivo de sèvis ke ou genyen antre yon founisè de sèvis e oubyen yon founisè de pwodwi tou, e ou menm ki se kliyan. Nan ka yon peyi, pa egzanp, e dirijan yo ki responsab pou founi sèvis, yo dwe etabli, yo ta dwe. Gen peyi kote yo fè sa, tankou an Suèd pa egzanp, gen kontra de pèfòmans ke dirijan yo siyen. Men nan nivo de sèvis, nivo de kontra de nivo dagreman e sèvis antre founisè e kliyan, nan ka yon peyi antre dirijan e sitwayen, yo rele sa SLA. Pa egzanp, e si nou, pa egzanp, gen kouran, e m ap rete nan pwoblèm elektrisite an. Dizon ke EDH responsab pou l ban nou kouran 24 sou 24. Ok? Men nan, EDH ka rann li kont ke l gen limitasyon, swa nan nivo e kapasite l, pou l, yon limitasyon kèlkonk, ki fè ke l p ap kapab ban nou kouran a 100 pou 100. Li antann avèk ansanm de meri, de lòt enstans ki ap deal ansanm avèk li yo, li di, m ap ka ban kouran 50 pou 100. Sa vle di, lè sa ou, si l di pa egzanp, m ap ka ban kouran 12 sou 24. Donk, lè sa ou genyen, nou genyen ansanm avèk EDH yon SLA 50 pou 100. Ok? M espere ke konsèp lan klè. Twazyèm, dimwen katriyèm tèminoloji ke nou pral itilize nan kou sa, se RCA, ki se Root Cause Analysis. Root Cause Analysis. Ki vle di analiz rasin, koz prensipal. Analiz koz prensipal. M espere ke tradiksyon sa kòrèk pou nou. Donk, e apre tèminoloji yo, ann antre rapidman nan modèl ke doktè Shiba li popilarize ki se 7 etap pou rezoud on pwoblèm. Ok, mentnan ke nou fini avèk tèminoloji yo, nou pral antre rapidman nan metòd ke doktè Shiba, doktè Shiba, doktè Shiba Shoji te popilarize, men se kòm mwen di talè, se pa yon metòd ke li kreye, li jis popilarize li. Premye etap, 7 etap sa yo, anfèt, yo ede yon moun rezoud yon pwoblèm, jeneralman yon pwoblèm teknik, men ou kapab adapte l a nenpòt ki fòm de pwoblèm ke ou kapab genyen. Nan premye ka a, ou pral idantifye e defini pwoblèm nan. Sonje ke genyen de prereki pou rezoud yon pwoblèm. Premyèman, fò w dakò ke gen pwoblèm. Donk, premye etap pou rezoud pwoblèm nan, se dabò idantifye e defini pwoblèm nan. Kijan w pral idantifye pwoblèm nan? Jeneralman, yo itilize 5 W, e 5 W yo se an anglè, se, m ap mete l an kreyòl. 5 W an kreyòl, li kapab di se, kilès ki fè kisa, ki kote, kilè e poukisa. Se kesyon w poze lè w rive sou devan sentom yo. Ou parèt devan sistèm nan epi w di, kilès moun ki te fè kisa sou sistèm nan, ok? Ki kote, di nan ki nivo nan sistèm nan li te entèveni, e nan ki moman, ki lè li te fè sa, e pou ki rezon. Donk, lè w poze kesyon sa, an jeneral, li ede w idantifye e defini pwoblèm nan. Men sonje ke m te di n talè a, ensidan an, fò n teni kont de sentom nan, pou n kapab lokalize ki kote pwoblèm nan ye, ki kote pwoblèm nan chita, jisteman. Sa ke nou pral kouvri nan twazyèm etap lan. Lòske w fin fè sa, alò, ou fin idantifye pwoblèm ou an, ou konnen kisa pwoblèm nan ye vreman. Dezyèm sa w ap fè, se pral kolekte done. Mentnan, poukisa w bezwen kolekte done? Se de manyè ke w kapab rive a yon timeline de ansanm, ban m si ke m eksplike l byen. Lè w ap kolekte done, se envestigasyon ou pral fè. Ou kòmanse envestigasyon. Byen ke anfèt, ou pral apwofondi l la, ok? Nan nivo sa a, kòlèk de done an, genyen de prereki ekstrèmman enpòtan. Premye an, se sa yo rele baseline nan. Ok? Ou dwe konnen kijan sistèm ou an fonksyone byen. Se sa yo rele baseline. Sa vle di ou genyen yon, lòske sistèm nan ap mache byen, ou konnen kijan chak modil ladan fonksyone. Donk, pa egzanp, nan yon, m ka pran ka de yon vil, pa egzanp, tankou Pòtoprens. Nan yon vil tankou Pòtoprens, lòske lapli tonbe, lòske anpil lapli tonbe, nòmalman, vil lan pa ta sipoze inonde, vil lan pa ta sipoze resevwa pakèt dlo sal, pakèt fatra, nou konnen k ap desann yo. Donk, lè lapli tonbe, sistèm nan, vil lan, li pa ta dwe resevwa pakèt dlo sal ak fatra, dlo santi nou konnen k konn desann nan vil lan. Sa se baseline nan. Mentnan, lòske lapli tonbe e ke dlo sal, fatra, e labou anvayi e anba vil lan, nou konnen ke gen nou an prezans de yon ensidan. Nou konnen sistèm nou byen. E dezyèmman, nou dwe gen yon sistèm de logging. Logging, se kisa? Se le fèt ke ou kenbe track, kijan m ta di l, ou anrejistre ansanm de operasyon ki fèt sou sistèm nan. Nan ka de Port-au-Prince nan, pa egzanp, m ap tounen, li ka pou nenpòt ki vil, ou sipoze anndan meri an, ekip teknik ki anndan meri an, pa egzanp, li sipoze konnen a tou moman, kiyès moun ki ap entèveni sou vil lan. Kiyès gwoup moun, pa egzanp, ki gwoup moun ki al fè, ki al fouye yon twou egou, ki kote, a ki lè, pou ki rezon. Ki gwoup moun ki al fè entèvansyon sou ki rezo, sou rezo elektrik la nan ki zòn, a ki lè, pou ki rezon. Ensi de swit. Donk, ou gen yon sistèm de logging. Mentnan, de enfòmasyon sa yo, de modil sa yo, pral pèmèt ke ou kapab kolekte done sou chanjman ki fèt anndan sistèm nan. M espere ke nou ap swiv avèk mwen jiska mentnan. Lòske nou kolekte done sa yo, output lan, rezilta de etap sa a, se on fichye, on yon dokiman ki montre nou men ansanm de chanjman ki fèt depi lè sistèm nan t ap byen mache an jiska kote ensidan an soti an, ensidan an rive an. Ok? Mentnan, lòske nou genyen dokiman sa a ki di ke men ki sa k fè, men ki kote, men ki ansanm de chanjman ki fèt, ki fè ke nou rive nan ensidan an, donk kounye a nou pre pou nou fè sa yo rele root cause analysis. Root cause analysis lan, lè n ap mennen li, se, anfèt, se etap ki ekstrèmman enpòtan, ki pou mwen pi enpòtan nan, paske se li ki pral mennen a solisyon an, ok? Donk, la a ou antre anndan nannan koze a. Ban m ban nou egzanp senp, ke tout moun ap sezi. Dizon ou gen yon timoun lakay ou, li bwè yon dlo ki sal, oubyen yon dlo ki gen ti bèt. Epi, dlo sa l fin bwè nan maten an, nan apremidi oubyen nan aswè, li ba li yon fyèv. Epi, kòm ou wè l gen fyèv, ou pa konnen si l te bwè dlo ki gen ti bèt ki sal lan, ou pran yon tanpon glase ou mete sou fwon li. Epi fyèv lan tonbe. Ou te gen yon pwoblèm, ki se yon ensidan anfèt, ou te gen yon pwoblèm, men kounye a n ka di se yon ensidan. Yon ensidan ki se fyèv lan, ou mete yon tanpon, li ba yon solisyon. Kounye a, demen maten, fyèv lan retounen sou timoun nan ankò. Ou retounen nan pwoblèm nan. Ou remete tanpon an sou tèt li. Li retonbe ankò. Ainsi de suite. Ou nan yon bouk. Ou nan yon bouk. Poukisa? Paske ou pa rezoud pwoblèm nan, men w ap rezoud ensidan. Nou fè sa souvan Ayiti. Lidè nou yo, souvan yo rezoud ensidan. Nou pral rive la a, e nan pwoaktivite e reyaktivite. Souvan, lidè nou yo rezoud ensidan an, men yo pa fè analiz root cause lan, rasin pwoblèm nan, pou yo al derasinen koz lan, e lè sa pou yo rezoud pwoblèm nan de manyè definitiv. Donk se jisteman sa ke w fè la a. Lè w ap fè root cause analysis, genyen de bagay ke w dwe konsidere. Ou dwe konsidere sa ke yo rele faktè kontribitè yo, avèk, e dezyèmman, les causes. Koz yo se nannan, se nannan oubyen, èske se, ki bon mo? E koz, nan ka timoun nan gen fyèv lan, koz lan, se bèt lan ki anndan vant li an. M espere ke nou sezi avèk koz lan, se ti bèt ki anndan vant li yo. M pa konn kisa ti bèt yo fè anndan vant li, men koz lan se ti bèt yo. Donk, e fyèv lan, se ensidan oubyen sentom de koz lan. Mentnan, lòske doktè a ap fè kolèk de done, l ap di manman an ki kote timoun nan te ye tèl lè, depi kilè fyèv lan kòmanse, kisa l te fè avan egzakteman, timoun nan ka di m te bwè yon dlo ki te gen ti bèt. Doktè an lè sa a konnen ki koz an pwoblèm nan. Mentnan gen tou faktè kontribitè ki se de eleman oubyen de koz soujasant ki kondwi a koz prensipal la. Tankou pa egzanp, timoun nan te swaf dlo. Timoun nan pa t jwenn dlo. Ok? Donk se de faktè ke w dwe konsidere tou lòske faktè kontribitè yo. Mentnan ke nou fini analize koz lan, mentnan, e m pa konn si n ap pèmèt ke, m pa konn si n ap pèmèt ke m fè yon ti antre nan SLA, nan SLA la pandan ke m ap pale de root cause analysis. Paske jisteman, lè w ap fè root cause analysis, fò w sonje ke ou genyen avèk kliyan an yon SLA. Nou te pale de SLA talè a. Ou genyen avèk sitwayen yo yon SLA. Lòske pa egzanp, nou pran kouran a 6 è, 6 è di maten, e nou konnen ke nou genyen 50 pousan kouran pou nou bay. Donk ant 6 è di maten e 6 è di swa, nou konnen ke o maksimòm, nou ka bay blackout pou 6 è tan, o maksimòm. Donk, si n rive nan 6 è tan, fò n demele nou pou nou bay kouran. Sinon, lè sa a nou fè sa yo rele yon breach of SLA, yon SLA breach, nou vyole antant ke nou te genyen an. Donk, nan yon lòt peyi, nan yon lòt peyi ki kote moun yo òganize, lè sa a gen dwa genyen, si bagay sa a pèdire, si l kontinye au jour le jour, nou kapab atake EDH devan tribinal nòmalman, paske li pa respekte SLA ke l te gen avèk nou. Donk, pandan ke w ap fè root cause analysis, ou rive nan pwen kote ou dwe panse a SLA a. Ou di, bon, si nou fè 12 èdtan, nou gen 12 èdtan pa jou pou nou bay kouran, vwala ke nou prèske rive nan 12 èdtan, ann itilize yon metòd pou nou bay moun yo kouran kanmenm. Se sa yo rele yon work around. An kreyòl oubyen an fransè, yon palyatif. Yon palyatif. Donk, ou di, An atandan ke nou bay kouran 24 sou 24 oubyen 12 sou 24 jan n te di l la, ann ba moun yo ti, kòman, kay kle, kay pa m klere. Ann ba yo ti lanp solè. Ti lanp solè ki pa kouran 24 sou 24. Ti lanp solè se yon palyatif, yon workaround, pou pèmèt ke moun nan omwen kapab wè kote pou l met pye l oubyen petèt li oubyen ekri yon bagay. Men l pa pèmèt ke sosyete an fonksyone tankou yon sosyete ki vle endistriyalize tèt li. Paske pa gen kouran vreman pou kouran 24 sou 24 diferan de yon workaround tankou kay pa m klere, kote ou pa menm ka pase yon blender sou lè w nan kay pa m klere, ok? Donk, mentnan, lòske w fè root cause analysis lan, ou soti avèk yon solisyon. Paske w jwenn nannan pwoblèm nan, ou gen yon solisyon nan men w kounye a. Ok? Donk, nou pral pran poz rapidman pou nou pase nan 4 dènye etap yo. Mentnan ke ou fin idantifye e defini pwoblèm nan, pwoblèm la, avèk teknik 5 W yo, 5 W yo, la, ki di, an kreyòl, kilès ki fè kisa, kilès ki fè kisa, kilè e poukisa. La, 5 W yo. E pou kolekte done an fonksyon de baseline ke w genyen, de referans ke w genyen de sistèm nan e de sistèm logging ke ou genyen, ou fè yon root cause analysis kote ou pral chèche nannan pwoblèm nan ki pa sentom nan, ki diferan de sentom nan. Sentom nan se ensidan an ki rive an. Men nan ke ou fè root cause analysis, li kondwi w a yon solisyon, a yon pwobab solisyon. Ok? N ap pran poz, n ap tounen rapid pou nou al pase nan 4 dènye etap kòman w rezoud pwoblèm teknikman. W ap swiv Haïti Connexion. Mèsi, n ap tounen talè. Mèsi anpil paske ou rete fidèl a Haïti Connexion. Nou retounen. Ou toujou ap swiv pwogram ke nou genyen depi plizyè semèn sou kisa lidèchip ye. Jodi a, n ap travay ansanm avèk lidè nou yo, ou menm ki ap swiv nou, sou kijan pou itilize teknik pou rezoud pwoblèm. Nou te deja kouvri 3 premye pati nan Canva ke nou chwazi itilize, ki se Canva ke Doktè Shiba popilarize, 7 etap pou rezoud yon pwoblèm teknikman. Donk, jodi a, ke nou fin fè 3 premye pati yo, nou pral pase nan 4 dènye yo pou nou fèmen sesyon jodi a. Mentnan ke ou genyen, sonje ke root cause analysis lan, li ba w yon pwobab solisyon. Pwobab enpòtan paske ou poko fin sur a 100% ke solisyon ou genyen de ou resevwa oubyen ki sòti de root cause analysis la pral rezoud pwoblèm nan. Donk se poutèt sa ou oblije fè plan, lè sa ansanm avèk teknik ou, avèk ekip teknik ou, avèk team ou, nan ka yon lidè e ou reyini ekip ou, nou reflechi sou kisa ki dwe fèt pou nou kapab enplemante solisyon. Ki dispozisyon ki dwe pran pou nou pa deranje sistèm nan plis de manyè ke nou kapab fè enplemantasyon sa. Mentnan, nan pwen sa a la, lòske ou fin enplemante, ou fin planifye, ou enplemante solisyon an, yon etap enpòtan nan nivo sa a la, se sa yo rele validasyon. Validasyon, ke w ap jwenn nan kèk kanva yo konfonn avèk senkyèm, ke yo konfonn avèk senkyèm etap la. Donk, si w vle, n ap mete l la a, valide. Ok? Nan validasyon an, moun k ap fè validasyon an, li dwe li menm tou konnen baseline an. Li dwe konnen kijan sistèm nan mache byen. Pa egzanp, ban m retounen nan ka Pòtoprens lan, dlo, lè lapli tonbe, nou plen fatra k desann. Men nan ke nou fè de enplemantasyon, nou konsidere, nou fè konsiderasyon sou kano yo, nou fè, anfèt, kanalizasyon, sistèm kanalizasyon, nou fè konsiderasyon sou egou yo, nou fè konsiderasyon sou sistèm de konsèvasyon do ke vil lan li genyen, nou fè konsiderasyon sou ansanm de lak artizana, artizano, pa egzanp, ke meri an mete la, je blague, hein. Nou fè ansanm de konsiderasyon yo, nou soti avèk yon solisyon apati de la. Kounye a n ap tann nou enplemante chanjman ke nou vle fè yo. Kounye a n ap tann ke lapli tonbe. Mentnan, lòske menm kantite lapli ki te inonde vil lan tonbe, nou pral fè validasyon an apati de sa. N ap di, èske vil lan inonde toujou? Apati de menm kantite lapli an ou plis? Si vil lan toujou inonde, nou retounen la. Nou retounen la. nou al kolekte done toujou. Siman n te fè erè nan envestigasyon an e root cause analysis nou an te akoz de sa erone. Donk la a, lè w ap fè validasyon, si wi, anfèt, si l mache, ban m di sinon, padon, sinon avan, sinon, ou ale, ou tounen nan 2. Si solisyon ou itilize an, ou pwopoze an, li pa bon, donk ou tounen nan etap 2, ou al reverifye log ou etsetera. Fè root cause analysis, pou petèt ou vin avèk yon updated ou upgraded. Mentnan, si sa a mache, then ou desann nan 6. Ann sipoze ke l mache nan ka sa a, sipoze ke lapli tonbe an menm kantite a oubyen pi plis e ke vil lan pa inonde, donk kounye an ou desann la kote ou pral standardize. Standardizasyon enpòtan anpil paske li pèmèt ke ou pran ansanm de etap ke w te fè pou rezoud pwoblèm sa a, ou rann li aksesib. Èske se aksesib? Ou ranje l de manyè pou w kapab itilize l nan divès lòt sitiyasyon kote menm pwoblèm nan ka prezante. Pa egzanp, si ou rive rezoud pwoblèm elektrisite a nan Pòtoprens, ou di, donk metòd nou itilize nan Pòtoprens lan, a kèlke diferans prè, nou kapab itilize l nan lòt vil ki genyen yo. Se sa yo rele estandardizasyon. Donk, lòske w fin estandardize e ke, pa egzanp, on meri ka rele meri Pòtoprens ansanm ak EDH pou di ke m gen menm pwoblèm nan, kijan n ka ede m, epi nou voye fòmil sa ba l, li aplike l, li rezoud, nou konnen ke nou gen yon solisyon ki estanda. Lòske nou fin fè sa, nou pase nan etap ki ekstrèmman enpòtan la a, ki sa yo rele continuous improvement process, ki se anfèt dènye etap kote ou di nou pral chita pou nou gade kisa n te ka fè pi byen, kijan n kapab amelyore pwosès nou, pwosesis ke nou gen pou nou rezoud pwoblèm yo, e kijan n kapab si ke menm pwoblèm sa pa repete ankò. E se la m te di nou ke m ap rive, e ou kapab genyen Gen de jan moun konpòte yo devan pwoblèm. Ou kapab konpòte w de manyè reyaktiv, ou sou fè reyaksyon toutan paske pwoblèm nan gentan rive, donk ou oblije ap reyaji, oubyen ou gentan prevwa e ke pwoblèm sa ka rive, ou pran de dispozisyon de manyè ke l pa rive, ou pwoaktif. Jeneralman lidè yo pwoaktif paske yo konnen sistèm yo byen, donk yo toujou ap pran dispozisyon pou yo fè amelyorasyon kontini sou pwosès yo. Nou kouvri anpil matyè jodi an, m ale rapid tou paske m pa t vle kenbe nou twòp. Gen moun ki di m nimewo twò long. Donk m espere ke toutomwens nou kouvri avèk nou de bagay ki te itil jodi an. Nou sot gade yon kanva ke Doktè Chiba li rann popilè ki an 7 etap pèmèt ou rezoud nenpòt ki pwoblèm. M kite l sou tablo a la pou kèlke minit, kèlke segonn, anvan ke nou fèmen. Nou ka pran screenshot si nou vle, e pou nou al regade. Si nou gen kesyon, poze kesyon anba videyo an, n ap reponn nou. Menm jan nou konn abitye fè, n ap kominike ansanm avèk nou. Mèsi anpil dèske w te avèk nou pou sesyon sa a ki yon ti jan teknik, m espere ke nou pa twò deranje nou. E kontinye voye feedback ou yo ban nou. Se te zanmi w, enjenyè Ernso Mele. N a tounen yon lòt fwa ak yon lòt nimewo.